chif 7. Èske chif 7 se yon chif de viktwa li ye oubyen li pa sa? Nou wè le pèp Izrayèl te fè 7 tou de miray Jeriko e nou te wè miray lan te tonbe, li te kraze plat atè. Ebyen, n ap avanse dirèkteman nan peyi nou ki se Ayiti. Ebyen, n ap pran dirèkteman jou sa a ki se 7 jiyè 2021. Èske 7 jiyè 2021 sa a se te yon viktwa pou pèp ayisyen oubyen li pa t sa? Ebyen, ou menm ki ta renmen konnen plis otou de sa, rete la zanmanm, pa deplase, nou pral detaye sa pou ou may pa may, etap pa etap. Chif 7, se yon chif de pèfeksyon e de viktwa. Menm si li parèt Ayiti, li vin senyen kè pèp ayisyen an. Akoz gwo manto kriminèl sa a li bay pèp la ap trennen patou nan lemond antye. Paske se jou sa a asasen kriminèl bann manman san papa yo te pran yo te fèmen zye prezidan nou an. Fenomèn sa a fè nou vin aprann se je pèp la li vin ouvè. Nou vin konnen kòman oligat kòwonpi yo t ap siyen kontra malatchong sou do ti pèp la. Nou vin konnen lè yon lidè kanpe pou defann ti pèp la, yo kanpe anfas li. E nou vin konnen moun ki ta pou ede ti pèp la soti nan sa l ye la a, moun ki soti nan sen pèp la, se yo k ap fè tchoul boujwa salòp yo, boujwa kriminèl asasen yo, san dinite, san konsyans yo. Moun ki soti nan matris pèp la, nou wè se yo k ap travay avèk yo. Nenel Cassy, Don Kato, André Mimi et d'autres. Lè w ap gade nèg sa yo ki nan yon pozisyon nèg save, men se yo nou wè k ap aji an sanzave. Kòman nou santi nou pou n ap gade se lòt nasyon ki vin sakrifye pwòp san nou? Yo maspinen l, pete je l, bat li, kase zo l, paske li te vle defann pèp li. Jodi a, nou detwi l, nou gaspiye l, nou te di l pa t kapab dirije, se te ti nèg andeyò. Se li menm ki te vin avèk ensekirite a. Kounye a, nou sou pouvwa a, ensekirite a pi rèd, lavi chè a pi rèd, gaz la moute. Pitit peyi a anba imilyasyon nan tout mond lan. Sendomeng, imigrasyon ap bat yo, tiye yo, mete yo nan prizon, fè kantite jou yo vle. Yo vyole dwa fanm ansent yo, adolesan yo. Jodi a, kisa n ap fè? Se peyi n ki an danje. Fòk nou leve kanpe paske fòk sa chanje. Jodi a nou wè tout bagay alanvè nan peyi n. Se gang k ap mennen. Pèp la pa gen anyen nan tèt li. Tout sa k pa bon se nan men ti pèp la nou jwenn li. Tout moun wè jodi a lè w moute sou tout rezo sosyo yo, se zen ak pil betiz k ap di. Gen sa ki rele tèt yo star nan di betiz. E gen lòt tou ki rele tèt yo queen nan vann kò yo. Prèske pa gen moun konesans ankò. Sa ki ap fè efò pou mete konesans nan tèt li, se li ki pase kòm moun k k ap fè voksal. Waw! Sa fè lapèn. Sèl sa m konnen, edikasyon se kle, se youn nan pi bon zouti k ap ede n soti nan sa nou ye la. Mèsi paske w te chwazi tande m. M ale, n a rekwaze ankò. San nou p ap janm bliye mande jistis pou prezidan nou Jojo, yon prezidan nou p ap janm bliye.